Mwen di, menm jan nou gen pouvwa pou n di entèl p ap tonbe e l pa tonbe vre, men mwen kwè tou menm jan tou n te ka pran yon telefòn pou n di non, sa mwen menm, nou menm nou pa dakò antanke peyi ki zanmi peyi Dayiti, enben nou pa dakò pou lajan peyi a gaspiye konsa, pou konbyen milya gaspiye konsa, se pou moun ki pran lajan yo, se pou yo bay lajan. Men si nou pa fè deklarasyon sa a, se lòt deklarasyon p ap tonbe a, se li nou wè, epi rès bagay, koz ki fè li merite tonbe a, nou pa atake koz la. Men kisa nou fè? Nou aple, se nou k met lwil sou dife, se nou ki fè anndan peyi Dayiti gen vyolans konsa. Paske anndan peyi pa nou, yon moun ta vòlè 1000 dola, n ap arete l, n ap jije l, men poukisa nan peyi pa m nan, lè yon nèg vòlè 30 milyon dola, 40 milyon dola, nou menm nou wè kòmsi se yon bagay nòmal li ye. Donk, nan ka sa, nou vin kosyone enjistis k ap fèt la. Nan ka sa, nou kosyone kraze brize k ap fèt nan peyi a. Paske koz kraze brize a, se paske pèp la pa gen tribinal ki ka ba l gen de koz. Peyi Dayiti pa gen tribinal ki ka retranche pou fè l rejwenn lajan ke l pèdi. Bon, nou menm ki di nou se zanmi peyi Dayiti, lè nou pale, nou pa janm pale an favè peyi Dayiti. Nou toujou pale an favè moun k ap egzekite volonte nou. Donk, si se konsa, lè sa, èske si pèp ayisyen di nou kontribye nan kraze peyi a, èske pèp ayisyen pa gen rezon? Wi, li gen rezon, paske si nou t ap kontribye pou peyi a devlope, nou t ap kontribye, nou t ap bay bakòp pou gen jistis ki fèt ann Ayiti. Paske se menm jistis sa a, lakay pa nou, nou genyen l, men nan peyi pa nou, nou genyen l. Poukisa sa nou genyen nan peyi nou e ki fè peyi pa nou mache, poukisa nou menm nou pa ankouraje l pou peyi pa m? E si nou pa ankouraje l pou peyi pa m nan, sa vle di lè peyi m nan ap kraze, lè gen magazen ap boule, lè gen kawoutchou k ap boule, nou menm tou nou responsab e o pli wo nivo, paske pawòl nou gen fòs menm pase tout moun ki nan peyi a. Depi nou pale, pa gen moun ki ka fè anyen ankò, paske nou gen fòs. Men si avèk fòs sa, nou pa mete fòs sa o pwofi, wè sa k fè mwen di, si nou te vle peyi Dayiti pa nan labou l ye la, pa nan fatra l ye la, nou menm ki peyi zanmi Ayiti, Lèzetazini, Lafrans, le Kanada ki di nou se zanmi peyi Dayiti, si nou te vle Ayiti pa t nan kras sa, li pa t ap nan kras la. Paske mwen wè pawòl nou gen fòs, e piske pawòl nou gen fòs, avèk fòs sa pawòl nou an genyen an, nou ta itilize l pou mete vakabon nan wòl yo. Pou n ta di yon nèg, rele prezidan menm jan nou konn rele l pou n di l li p ap tonbe, rele l tou pou n di l se pou l arete, e si n te di l arete, l t ap arete. E pa nou te di l retire, deklare Venezyela ènmi, e pa nou di l sa epi l tande vre? Enben, menm jan an tou, si nou te rele l, nou di prezidan, twòp lajan gaspiye nan peyi a, fò nou jwenn lajan sa a pou peyi a. Paske peyi a se zanmi nou li ye. Paske lè peyi a bloke avyon nou pa ka mache, lè peyi nou a bloke, menm se pou avyon nou pa ka mache, nou te ka mande yon leve men leve pou peyi Dayiti. Menm se pou la avyon nou pa ka mache, menm se pou gwo machin blende nou yo ta woule, nou ta ka mande sa, men nou pa mande anyen. Epi sèlman nou di lòt la p ap tonbe, wi nou pa dakò l tonbe, bon tonbe pou fè kisa? Pou al remete yon lòt ki pral tonbe demen si Dye ve? Non, nou pa tonbe ak mwen menm, tonbe pa enterese m mwen menm. Se jistis ki enterese m. Kounye a, lefètke kounye a pa gen jistis, kounye a ou vin prèske fè tonbe a enterese m, paske mwen menm nan ki enterè m genyen? Èske lè prezidan Jovenel ta tonbe, se papa m ki pral vin prezidan? Non! M pa gen okenn pwoblèm a prezidan Jovenel, men m gen pwoblèm dèske peyi m pa gen jistis. Mwen gen pwoblèm dèske peyi m bloke. Mwen gen pwoblèm dèske legliz pa ka fonksyone. Mwen gen pwoblèm dèske lari a, nenpòt moun ka pran bal, nenpòt moun ka pran kout wòch. Se sa k pwoblèm pa m. Men si peyi a te gen jistis ladan, te gen dwati, ki mele m a prezidan Jovenel? Si Jovenel te fè 50 an sou pouvwa, depi l fè l nan lòd e disiplin, ki pwoblèm mwen te genyen mwen menm? E ki m ta gade mwen peyi Dayiti gen mòn nan yo pèse, mwen gade mwen menm, m pa gen foli pran plas Jovenel non mwen menm. Se nèg ki gen foli pran plas Jovenel, kounye a si Jovenel ap fè yon wout, li prefere voye al kraze wout la. Men si se byen yon moun ap fè mezanmi, ki pwoblèm pou m gen avè w? Men lè kounye a yon gouvèneman, m pa di se ou k fè l, men konpòteman nou atire, kreye des foyers de gang oubyen gang. Kounye a pou w bezwen pase Matisan, ou pa ka pase. Ou pa ka pase. Ou se konseye nou, ou se zanmi nou. E ou gen gwo mwayen nan men w. Poukisa w pa ankouraje e bay estrateji pou w kapab ede nou? Ou wè si w se zanmi nou vre, vin ede nou avèk bandi a. Dayè lakay ou pa ka gen bandi. Bon, poukisa lakay pa m ou pa vin ede m? E ou konnen tout pandan yon peyi gen bandi ladan, peyi sa p ap kapab fonksyone. Yon peyi non dwa. Kounye a, ann kòmanse pa lajistis pou Ayiti, e depi nou kòmanse pa lajistis, Ayiti pral chanje. Men nou pa ankouraje lajistis, mezanmi. Nou pa ede moun k ap rele anmwe pou abi ke y ap sibi. Non, monchè, mwen menm, si se pou mwen, nou te mèt foure bouch nou nan tout lajistis, bon, m te mèt wè yon blan nan tribinal la ap jije. Paske bon, e nou menm k ap jije anba anba. Si se nou menm ki fè bagay yo anba anba, pa poukisa. Bon, mwen, m te mèt wè nou youn vin sou palè nasyonal. Paske si, olye nou mete yon moun ki pa itil anyen, epi se nou k ap dirije l, di l fè agoch, li fè agoch, di l fè adwat, li fè adwat. Mwen mete mwen yon blan te mèt vin dirije l, ki mele m. Nan ki Desalin mwen te ye? Paske si Desalin te respekte, se pa blan ki koupe l, ki rache nan peyi a. Men sèlman l mete moun pou fè l. Olye n te fè l konsa, pito n te vin dirèkteman a figi nou, mwen m wè nou, epi omwen nou fè byen. Twòp moun t ap mouri, e nan sa k t ap nasyonalis pa m, paske mwen menm finalman, nosyon de nasyonalis la, m pa wè sa l vle di ann Ayiti. Paske yon nasyon se sa lòt moun di l pou l fè, se li l fè. Ou te mèt te prezidan de la Repiblik, ou kontan dèske yon lòt peyi di w p ap tonbe. Epi ou menm si peyi w ap kraze, sa pa yon pwoblèm paske gen yon lòt prezidan yon lòt peyi ki di mwen p ap tonbe, bon, mwen kontan. Bon, èske n ka pale de Desalin? Nan ki Desalin nou ye? Desalin se desale l ye, m pa nan bagay Desalin nou an ankò, paske nou ouvè peyi a, lage l nan labou, nou pa gen okenn sans du recul, okenn sans de patriotisme, depi sou dirijan, chèf leta, jiska tout sitwayen an, yo tout se blan pou di l sa pou l fè. Men kounye a n ap vin pale m de Desalin, m pral nan Desalin avè nou ankò la? Nan ki Desalin mwen ye la? Paske èske lespri desalinyen, èske lespri desalinyen se li k renye ann Ayiti? Nou pa vo anyen. O wi, nou soti nan esklavaj, nou libète. Ayiti libere la. Kilè, nan ki sa k rele libète sa? Kote, kòman ou konprann libète sa ye la? Kòman ou konprann? Te kwè yo di la libète, li kòmanse kote pa w la fini, se la pa m nan kòmanse. Kote pa m kòmanse, lè m pran peyi Dayiti. M pa konn kote pa m nan kòmanse, non, mwen menm. Oh. Donk, mes frères, mes amis, m pa gen pwoblèm avè nou, men fò n tande, lè nou pale, se pa sèl nou menm avèk la science du mensonge ke nou genyen, subterfuge, se sèlman sa ki ka renye sou latè. Men lè bagay yo ap mal mache, si yo rann nou koupab, yo pa enjis si yo di nou menm gran peyi yo, nou kontribiye nan destriksyon Dayiti. Paske vwa nou li di fò, pawòl nan bouch nou li peze fò nan peyi a. E si pawòl nou peze fò, enben pou nan sans sa, men si pawòl nou ta peze fò tou, si nou te di reklame jistis, pawòl nou ta peze fò tou, si nou te di an fè yon jan pou bay popilasyon sa manje, ede l pou l jwenn manje, paske kwè m si w vle. Menm moun ki di m konsa m p ap tonbe a si m ta prezidan, men m t ap di monchè si w ta vle m pa tonbe vre, men poukisa ou pa ede m, e zanmi m ou ye, poukisa w pa ede m pou m wè si malere, menm si diri a vann chè wi, men gen de malere k pa ka achte l, poukisa w pa ede m pou m jwenn diri m ba yo, dekwa si yo pa ka achte diri a, moun pa ta vin achte yo pou 1000 goud pou y al boule kawotchou. Paske anpil moun ki nan lari a, se ti kòb yo ba yo. Men poukisa yo pran ti kòb sa? Paske yo di w nan mal, nan mal nèt, paske yo pa jwenn anyen. E kòmsi w ta di w, ils n'ont rien à perdre. Ils n'ont rien à perdre. Peyi a bloke, enben li pi ba fè yo plezi, paske yo menm yo bloke depi 20 an. Depi 20 an, yon jèn ki pa jwenn travay, bon li gen 40 an, li pa janm travay. Li menm li bloke depi 40 an. E se sa k fè, menm si peyi a ta bloke pandan 3 zan, pandan 5 an, sa pa yon pwoblèm pou li, paske kounye a li di tout moun bloke. Paske li menm li te bloke depi 40 an, li menm li pa t ka jwenn anyen pou l fè, li pa ka al lekòl, li pa ka al inivèsite, li pa ka travay. Bon, li menm li bloke. Bon, sa sa koute l, yon moun fè l kado 1000 goud epi pou l bloke peyi a. Li menm l ap pran plezi l nan bloke peyi a. Poukisa? Paske li menm li te deja bloke. Li menm li deja lòk, e sa k fè kounye a li menm l ap lòk fasil paske li pa gen pwoblèm. E lè l fin lòk la, l pran 1000 goud nan men moun, li pran 10 000 goud, se yon aktivite. Bon, gen moun ann Ayiti, frè m, kwè m si w vle, menm si Ayiti te fè 10 an konsa, se li pi bon pou li. Paske omwen kounye a l gen yon aktivite, li gen yon ti kòb l ap rantre. Paske l konn sot rale konbyen ane la, l pa janm manyen yon goud. Men kounye a, avèk kawoutchou l ap boule, yo ba l 1000 goud. Donk, pa kite yo achte pèp sa. Si nou pa ka di m konsa, nou gen gwo inivèsite, nou gen gwo sesi, nou gen gwo se lòt bò, epi nou di Ayiti c'est une entité chaotique et gouvernable. Se pa vre! Se nou ki rann peyi a engouvènab paske nou pa adrese pwoblèm peyi a kote pwoblèm nan ye. Nou toujou ap, nou ap, sa nou fè lakay nou, poukisa e pa li n ankouraje Ayiti? Si nou ankouraje sa nou fè lakay nou Ayiti, te kwè Ayiti pa t ap yon antite engouvènab e kawotik la? Se li pa t ap engouvènab e kawotik. Kisa ki koz pwoblèm Ayiti? Se mechan, se povrete. Gen yon bann timoun, detan pou yon nèg al rekipere l pou ba l 1000 goud, bon kounye a li menm li ka gen yon de mamit diri lakay li. Tanzantan l ka jwenn yon bagay e ou ka mete l lekòl kounye a pou l aprann yon metye. Epi finalman, nan ede ede, aprè katran, aprè dizan, li pa bezwen èd ankò paske kounye a l ka ede pwòp tèt li paske l vin gen metye. Men si nou fè l konsa, èske yon nèg ki gen metye k ap travay kounye a ou pral mande l pou l al boule kawotchou pou ou? Non, li gen travay, li pa yon epav. Li pa pral fè l. Men nou menm, poukisa nou pa adrese peyi a konsa? Ede sa k pi mal yo. Lè yon nèg pral ofri l 1000 goud, li pa gen enterè sa a. Paske li menm, li gen yon manje. Lè l al pran 1000 goud la, se e li ka mouri, yo ka tire l, nan boule kawotchou a, l ka pran prizon. Men kounye a, si l gen yon kote ki ka ede l al lekòl, ki ka ede l aprann metye, ki ka ede l jwenn yon diri pou l manje, enben, ki moun ki pral vin ba l 1000 goud pou l mete l nan lari? Non, li pa pral nan lari. E kwè m si w vle, si se konsa l te ye Ozetazini, kote moun pa t ka manje, moun pa t ka bwè, enben, pa di m konsa pèp ameriken se yon pèp ki non vyolan. E pa non vyolan l non vyolan non, l gen manje nan bouch li. Li gen manje nan bouch li. Li ka jwenn manje. Ki jan nou trete moun nan peyi nou? Menm jan nou al Ayiti, nou di si jan gouvèneman ayisyen trete moun, se konsa nou te trete chen lakay nou, e nou trete chen lakay nou byen. Men poukisa n pa ankouraje yon bon tretman pou ti pèp ayisyen an? Ankouraje yon bon tretman pou pèp ayisyen an, lè a ma konnen nou se zanmi m vre. Men finalman, si m ap konte ènmi peyi Dayiti gen, mwen ka di nou se ènmi peyi a, paske sa ki pou ta fè peyi a byen mache a, nou pa janm bay konsèy sou li, ni nou pa janm reyaji sou li. Nou senpleman di p ap tonbe, men nou pa janm di kijan p ap tonbe a. An nou di lajan nou se pou nou. Lajan nou se pou nou, nou ka fè sa nou vle avè l. Men ban m yon rapò nou pou m ta konnen konbyen kòb, konbyen milya dola Loni depanse Ayiti pou de kilè, 2000 konbyen, lè l te desann Ayiti an 2004, m pa konnen, l desann tanzantan. Men olye nou pran 11 milya, konbyen milya dola depanse nan blan ki vin a zam ann Ayiti. Men poukisa nou prefere vin ak zam pou met lapè ann Ayiti avèk konbyen milya? E nou pa t ap menm bezwen 11 milya pou nou ta adrese kesyon sosyal anndan peyi a. E lè nou adrese kesyon sosyal yo, kote pèp la jwenn ti manje, sa k pi mal yo, ou nou jwenn yon jan pou nou ba yo boukannen tann bouyi, e aprè boukannen tann bouyi, nou pèmèt yo jwenn lekòl pou yo ale, nou jwenn, nou pèmèt ke wout fèt anndan peyi a. Gade kòman nan tout ti kwen bò lakay nou gen wout, men gade yon peyi, yon ti koridò, men pil lajan sa a Loni vini, li depanse nan gwo zam ki pa menm fè anyen. Loni anvayi peyi a pandan konbyen tan? Men mezanmi, lajan sa a, poukisa n pa anvayi peyi a avèk lajan sa yo pito? Nou t ap anvayi peyi a avèk lajan sa a pito. Kounye a, nou menm nou konnen tout pawòl nou gen fòs. Voye moun al travay avèk mesye yo, di mesye men kijan pou n dirije peyi, men kijan pou nou fè l. Paske mwen menm lakay mwen, men sa m fè. Mwen bay moun kat, kat kisa, food stamp, etsetera, pou yo ka pran manm. Epi nan pran manm, aprè sa nou menm nou ede yo. Aprè sa, yo menm se yo k vin ba peyi nou taks, vin bay lajan. Men nou fè l konsa. Gade jan l aplike lakay nou byen. Men poukisa lakay mwen nou pa bay konsèy sa yo? Mesye yo se nou y ap tande. Yo pa tande pèp ayisyen. Bon, lontan yo te konn tande kawotchou, lè kawotchou ap boule, bon kounye a yo pa tande sa ankò. Yo abitye avè l, dayè yo menm tou yo nan boule tou kawotchou. Lè peyi a bloke, l pi bon paske yo p ap fè anyen, e pa anyen yo ap regle, nan pouvwa, okontrè l pi bon pou yo. Menm jan w wè nèg ki gen 40 an p ap travay la, bloke peyi a, li bon pou li, men nèg ki nan pouvwa tou k p ap regle anyen an tou, bloke peyi a bon pou li, paske l te deja p ap regle anyen. E chak mwa l ap touche. Mezanmi, la justice élève une nation. Men lè sa a, pa mache chache kisa y ap di kont nou non, men se chache wè ki verite yo bay pa rapò a jan nou maltrete peyi sa, jan nou pa ede peyi sa sòti. Mwen menm, m pa rekonèt se nou menm blan avèk pla men nou kraze peyi a, men m rekonèt se nou menm ki kraze li avèk moun dirijan movèz fwa, paske nou pa janm adrese pwoblèm peyi a jan pou n adrese l. Se kòmsi nou di ke nou mizè, timoun k ap mouri nan mizè pa yon pwoblèm pou nou. Moun fatra ki anndan peyi a, poukisa nou pa ede m di mezanmi men teknoloji pou nou jere fatra nan peyi sa a? Èske nou wè se yon bann mesye ki pa gen anyen nan tèt yo, men e yo tande nou. Ou konprann yo pa gen anyen nan tèt yo, men yo tande nou. Enben kounye a nou menm fè, ede yo di mesye non twòp fatra, twòp fatra devan palè nasyonal, twòp fatra, mesye vini moutre nou kijan pou n jere fatra. Epi omwen nou ta ede peyi a. Paske fatra sa yo se yon bann richès yo fè avèk lòt peyi, yo ri kisa yo bagay yo fè yo, yo rebagay yo, yo fè yo tounen yon lòt enèji, epi men ni. Bon kounye a ou gade ou wè, ou wè, ou wè ou gen yon boujwazi, ou gen yon politik ki bagay. Bon ou menm antanke zanmi, lè w wè pil fatra sa ou al ka zanmi w monchè, di non mesye m vin lakay nou se vre men n gen twòp fatra. An nou retire fatra yo. Bay konsèy sa, paske fatra lakay ou, ou pa gaspiye yo ou menm. Ba yo konsèy sa. Men nou bay tout lòt konsèy, men n pa bay konsèy ki pou ede peyi a mache. Men èske si yo di nou responsab mizè peyi a, èske se paske yo rayi nou? Non, nou pa, yo pa rayi nou, e paske yo di verite, paske lè m obsève jan pawòl nou gen fòs ann Ayiti, menm fòs pawòl nou genyen an, men m kwè si nou te itilize l nan lòt sans, enben, peyi a te ka sove. Diskou nou, mwen menm pa gen prezidan k ap tande m, men nou menm depi nou fè yon kout fil la, tande a, peyi a bloke. Sa nou vle a, se li k fèt. Men poukisa nou pa vle byen pou mwen? Poukisa nou pa ta renmen fatra leve nan peyi m? Poukisa nou pa ta, bon nou vini te gen gang. Bon, Loni parèt Ayiti, m kwè l fè konbyen plis ke 10 an. Men nou te gen gang ann Ayiti. Poukisa nou pa dezame gang yo? Bon, aprè nou fin sòti, e kòmsi si te gen 5 gang, kounye a vin gen 20. Bon, ke sa vle di, si kisa n ale, kisa al la peyi m nan, kisa nou regle m mwen la a? Mesye, lè sa n a di e kont mwen gen avè nou, men ki kont pou m ta gen avè n? Bon, se nou ki gen gwo zam, se nan men nou lemond ye. Ti, èske ti bwa pay kouwè m ka goumen avè nou? Bon, sa nou vle, nou gen dwa de vi e de mò, nou fè sa nou vle, moun nou vle viv, se yo k ap viv. Bon, kisa, ki moun ki ta bezwen atake nou la? Ki moun ki ka atake nou? Men mwen kwè, pa blofe m pou n di m nou se zanmi m. Se sa k pwoblèm mwen. Pito nou te di m mwen se ènmi peyi Dayiti. Men pran l, mwen menm mwen konn kijan zanmi viv ak zanmi, mezanmi. Ou pa ka di m ou se zanmi mwen, epi w gen manje k ap gaspiye lakay ou, epi w pa ede m. Alò ke ke w vle l ke w pa vle l, nanpwen yon moun ki grangou k pa ta renmen jwenn yon moun ki ede l. E nou menm tou nou konn jwenn moun ede nou nan istwa pa nou. Nou konn gen pwoblèm lòt peyi ede pa te ede nou. Ayiti te ede nou tou wi, nou p ap sonje sa. Ayiti konn ede moun tou. Ayiti konn ede moun tou. Sa vle di nanpwen, lè nou viv an bon vwazinaj, se kiyè al ka ganmèl, ganmèl al ka kiyè. Sa vle di si jodi a m vwazen w, mwen gen pwoblèm, men lonje men ban mwen, paske demen si Dye vle, pwoblèm pa konn sot sou moun l al sou pye bwa. Demen si Dye vle ou ka gen pwoblèm tou. Ou konprann? Men pandansetan, ou kenbe m nan mizè a, ou pa janm bay yon diskou ki ede m pou m avanse, e aprè sa ou di m wi, m se yon antite kawotik, engouvènab. Men poukisa avèk 13 konbyen milya dola ki gaspiye pandan 10 an Ayiti a, poukisa ou pa t voye enpe pou yo te kapab atake kesyon sosyal yo? Poukisa ou pa t voye enpe pou yo te fè wout nan peyi a? Mwen kwè ak 1 milya, 2 milya dola te kont pou fè wout prèske nan tout peyi a wi. O, epi nou depanse 14 milya, m pa konn ki valè, men n depanse anpil. Epi gwo zam, gwo materyèl, epi sa pou n te fè pou ede malèrèz yo, nou fè menm jan. Tande, tande sa m ap di nou mesye. Nou, maten m pa ka ri, paske bagay la tris. Nou fè menm jan avèk yon seri de moun ki gen tonton yo, matant yo, manman, menm manman yo ki ann Ayiti, afè manman yo pa bon, jiskaske manman mouri paske manman pa ka al lopital. Tande sa. Gen yon moun ki gen dwa mouri la, yon manman pitit, li mouri, epi l mouri se grangou k touye l paske l pa t ka al lopital, paske l pa t jwenn manje. Epi aprè lanmò l, ou tande, o o, nyès vini, neve vini, tonton vini, kouzen vini, papa vini, parenn vini. Mezanmi, yon avyon prèske pote nenpòt 20 moun nan menm fanmi an ki sot Etazini, sot Kanada, sot Lafrans vin nan antèman manman. Men kisa k touye manman an? Grangou. Epi nan 20 moun sa yo, piske se tikè yo achte alahat, enben, yo fè rezèvasyon pou 600 dola ale retou. Lè w pran 20 moun sa a, ou miltipliye l pa 6, sa ba w 12 000 dola pou avyon sèlman. Pou vin nan lanmò yon moun ki mouri grangou. Mezanmi o! 12 000 dola peye avyon pou vin nan antèman yon moun ki mouri grangou. Bon mezanmi, antre nou swa di, m pale w avyon wi, m pa al nan lòt detay bagay, ti vès w al achte, paske depi w pral nan peyi Dayiti, menm si se nan dlo cho w ap travay, ou oblije, bagay tout moun wè w, lè w rive èpòt, yo ap manje chiklèt, yo konnen afè w bon. Se sa k fè, depi nou sot nan lòt peyi, tout moun konnen afè nou bon, nou gen lajan, paske pou jan nou rale kò nou, nou se dyaspora, e poutan, se po ra ki rete sètèn fwa. Nou, epi lè n al Ayiti, tout moun pran nan kraponnaj la, yo konnen lè nou Etazini, lè n an Frans, se afè nou k ap mache. Nou se byennere. Paske pou jan nou manje chiklèt sa, e ti valiz nou nan men nou, sètèn fwa nou douko, tèt nou men wotè. Bon, sa w tande a, depi lè nou desann Ayiti, nou bay enpresyon, paske nou se yon pèp blofè nou ye, nou bay enpresyon nou se afè nou bon. E vrèman vre, dans la réalité, afè nou bon d'une certaine façon, konparativman avèk jan sitiyasyon an ye ann Ayiti. Men dans la réalité, afè nou pa bon vre. Donk, kounye a, pou n al nan antèman yon moun ki mouri grangou, nou peye 12 000 dola pou avyon sèlman. Alòske, m di 12 000, menm 100 dola, 200 dola, si n te konn voye ba moun nan tanzantan, tout kouzen sa yo, si nou te di moun sa, chak mwa, n ap voye 100 dola ba li, ou pa wè 12 000 dola sa pa t ap bezwen al gaspiye, al nan antèman? Ebyen, nou pa janm okipe moun nan, okontrè, nou prefere joure moun Ayiti yo sesi, yo parese, yo pa sesi, yo pa se lòt. Bon, men kan yo mouri grangou, nou tout debake, epi men wotè cheve nou, men wotè, men wotè, men wotè, bon, dayè nou met dan lò, tout afè nou an lò, pou nou wè afè nou bon. Pou nou prefere rache dan nou, n al met lòt dan, jis pou nou fè moun wè afè nou bon. Bon, lè nou fè l konsa, se, ou wè, se lojik sa k toujou aplike ann Ayiti. Se menm bagay nou fè mesye peyi entènasyonal yo. Lè nou pran lajan, nou mete nan yon bann ONG ki p ap itil anyen. Lè nou pran lajan, nou mete yo nan Loni ki debake avèk konbyen milye zam, konbyen milye sòlda, epi lè yo tounen lakay yo, gen plis gang ki ret nan peyi a, malgre se pa nou k fè yo, men gade ki rezilta. Paske si m antre nan peyi a, fò m wè aprè m soti nan peyi a, ki rezilta sa bay. Men si aprè m sot nan peyi a, jistis ki te la pou, ki ta dwe la pou tous, mwen fè 5 an, m fè 10 an nan peyi a, epi m pa ede rezoud pwoblèm jistis. Men poukisa m t al la? Poukisa m t al la? E m ale, mwen gaspiye anpil lajan depanse. Poukisa m t al la? Alò ke pwoblèm ki fè tout pwoblèm sa yo, se afè pwoblèm lajan, pwoblèm resous ki gen nan peyi a. Enben, poukisa se pa priyorize n priyorize ede peyi a pito, olye kan gen pwoblèm, nou debake. Men longè nen zam nou, men longè nen cha de gè nou, etsetera. Men valè lajan n ap depanse pa jou. Men poukisa lajan sa yo, nou, si nou t ap, e peyi a nou t ap ede vre, se konsa n t ap ede l, mesye? E konsa vre? E konsa nou ede tèt nou? E konsa nou fè l nan peyi pa nou? Non! Nou, se kòmsi se yon moun k ap vin pase malere nan tenten. Paske menm yon ka nan lajan nou gaspiye pou granmesi, si nou te adrese yo, paske nou gen nanm, nou gen gwo etid, nou gen gwo inivèsite, la Sòbòn, tout kote, bagay, nou gen tout gwo bagay. E nou menm ankò n te di, si nou bezwen yon moun ki pou dirije peyi a, fò l pase la Sòbòn. Bon, nou menm nou deja se Sòbòn nou, se Sòbòn pa nou. Men lè nou rive Ayiti, poukisa e pa konsèy Sòbòn nou bay? Mezanmi o. Poukisa se pa konsèy Sòbòn nou bay? Nou, nou pa bay konsèy Sòbòn nan. Nou bay, nou adrese peyi a la manyè de Site Solèy. Nou adrese peyi a selon, mezanmi, si nou te vle ede m, se konsa m t ap ye? Non, mesye, nou pa renmen m vre. Pa vin di m nou se zanmi m. Pa di m nou se zanmi peyi m. Nou se ènmi peyi a. Nou pa zanmi m paske si n te zanmi m, mwen ta wè nou ta pale tankou moun ki vle m soti nan sa m ye a. Poukisa m bezwen vin trennen lakay nou la? Poukisa m bezwen vin lakay nou? Non, nou te ka ede m. Nan peyi m mwen te ka rete. Nou di m wi piga m pran kanntè. Depi m pran kanntè, nou met Hamilton ki pou bare m, pou voye m tounen. M pa ta renmen pran kanntè a, paske kanntè a se yon gwo risk mwen, a pa mwen non, gras a Dye. Moun ki pran kanntè a, se yon gwo risk li pran. Li pa ta renmen pran kanntè a. Men poukisa nou pa adrese pwoblèm peyi Dayiti a? Poukisa lè nou ap bay nèg konsèy, nou pa di mesye, konsèy m ta ba nou, fè yon ti wout sou lamè non. Konsèy m ta ba nou, fè pil lajan ONI debake a. Nou gen lajan pou, mezanmi, pou n fè wout nan tout kwen anndan peyi a. Olye nou te pran lajan pou n adrese zam, zam ka pote lapè. Te kwè Loni te fè konkou, m kwè an 40 konbyen, pou lapè. Te kwè se lapè nan vant, lapè nan tèt. Fò lapè a nan tèt, fò l nan vant, wi. Tout pandan lapè pa nan tèt Ayisyen, l pa nan vant li. Men ki kote ou pral bezwen lapè la? Ou fèk kòmanse ale, ou tounen, ou ale, ou tounen, paske ou ale, ou vini, men ou pa adrese pwoblèm yo. Sa k koz ou vini yo, ou pa janm di, bon, kisa k te koz mwen oblije rantre Ayiti? Men kounye a, e m evite koz sa pou lè m kite m pa ta bezwen rantre ankò. Bon, m ale, aprè 2 zan, aprè 3 zan, gen nesesite pou m tounen ankò. Sa vle di tout moun ki te ba w lajan, monchè, fò yo wè e pa t anyen w t al regle. Paske si w t al regle yon bagay aprè pil ane w fè nan peyi sa a, lè w fin soti, li pa ta ka pi mal. Paske w pa t al regle anyen, e m konnen w gen konesans, e m konnen w gen mwayen nan men w, e m konnen w gen enfliyans, e w pa itilize youn an favè m. Epi aprè sa, si m di se ou k kraze peyi Dayiti, ya di m konsa e pa vre, e pa blan, se nou menm. Wi, nou ladan l tou, paske nou gen Ayisyen movèz fwa. Nou konnen se nou yo tande. Yo pa konnen, yo touve se yon pèp esklav li ye, l toujou esklav blan. Depi l wè blan, li danse. Li pa gen pwoblèm avè nou. Si nou wè pèp ayisyen pa gen, pa ostil avè nou. Men, lè nou vini, mesye, fè yon lòt bagay, oke? Fè yon lòt bagay. La justice élève une nation. Fò nou aprann tande moun k ap pale avè nou. Se pa paske je nou vèt, epi je m nwa, mwen pale, nou gen konesans, pa gen moun ki ka di nou anyen. Fòk gen moun ki ka pale avè nou. Menm si yo pa bezwen derespekte nou, yo pa bezwen akize nou enjisteman, men, dans la réalité, avèk yon analiz, monchè, yo ka wè nou pa zanmi nou. Ou nou mèt di m tout bagay, nou se tout bagay pou Ayiti, sof zanmi l. Menm si se diplomasi n ap fè, non mesye, nou mèt rele tout bagay pou Ayiti, men pa di nou se zanmi Ayiti. Se zanmi nan ki sans la? Zanmi? Gade yon diferans ki gen ant de zanmi non mezanmi. Oh! Ti wout koridò k rantre ka moun, se li k entènasyonal lakay ou wi. Mezanmi, pou ta zanmi m, bon, bon konnen ou wè, bon, an nou se dirijan nou yo pa gen le goût du beau, oubyen tou yo gen anpil pwoblèm tou. Paske si w te ba yo plis lajan, èske w ta pran yon ti bout wout ki soti Malpas? Mesye, gade yon wonte, mesye, bagay sa. Bagay sa, chak fwa m pral travèse Malpas pou m gade, m pral Jimani, m wè tout wout fèt, epi m wè Malpas, gouvènman nou an kòmsi espre l fè, li kite Malpas la kòm yon senbòl de la misère pou nou. Paske depi w ap rantre la, vous allez rentrer dans nos misères. Paske lè w rantre, lè w soti Mal, Jimani, nan Repiblik Dominikèn pou w ap travèse Malpas, mwen menm sa li pa ka senp. Paske ti bout wout sa, m pa wè poukisa Preval vini l kite l konsa. Bon, li kite l konsa. Lè Lakazyeyi wè pa gen gouvènman k ap fè anyen, li di, a m pran wout la paske m gen yon bann dlo, m pa gen kote m mete yo. Epi l anvayi sou wout la. Yo prefere plen l ak tè. Lè yo fin plen l ak tè, pou di yo ta mete asfalt sou li, non, yo kite l konsa. Non, mesye. Zanmi peyi Dayiti yo, mande gouvènman fè sa a non. Mande l paske se nou yo tande. Èske bezwen gen manifestasyon pou ta fèt la? M di mesye bon mwen menm tou, paske nou menm lè nou al Ayiti nou pa rete. Nou konn al Sendomeng tou, lè n al pran plezi nou chak wikenn. Men lè nou pase Malpas, rele gouvènman di de ki prevyen Malpas pa fèt, paske nou ka annik rele prezidan nou di de ki prevyen, epi l ap tande nou, paske e nou l tande. Li p ap tande pèp ayisyen, li pa tande anyen, sèlman l tande lè blan an fè yon kout fil, e men blan an te rele w maten, a! Blan rele m mezanmi eskize m wi, m pa t tande nimewo a non, mezanmi madanm mwen e ou ki te pran l madanm, ey mezanmi yo ga blan fache avè m non, menm si n t ap dòmi, depi yon blan te rele nou yo di nou sa se tande tèt nou cho dèske blan pa jwenn nou, pinga blan panse nou gen pwoblèm avè l. Alòske ayisyen an li menm nou pa tande l, gade yon pwoblèm. Èske nou ka devlope yon peyi konsa? Èske nou pa fèk kòmanse dan lamizè? Sa k fè lè w wè mwen te di sa yè a, se pa vyolans nan, mezanmi, jan m kont vyolans, men m di nou fèk kòmanse gen moun mouri. Paske toupandan nou pa adrese kesyon an jan pou n adrese l, nou fèk kòmanse gen, Loni ou mèt tounen ankò, w ap tounen aprè 5 an ankò, w ap tounen aprè 10 an, w ap toujou tounen, paske lè w vini e pa anyen w vin regle. Sètèn fwa w vin pwofite lamizè peyi a, epi jenn tifi ki pa ka al lekòl, ou pwofite abize yo seksyèlman. E sa fè kan y ap voye nou Ayiti, nou kontan, paske nou konnen se yon peyi mizè, se yon peyi nou fè fòtin, se yon peyi nou fè bagay, okontrè nou pa bezwen peyi a soti jan l ye a. E sètèn fwa, nou pa ka pran anyen nan peyi nou. Gen bagay m p ap di nou, men lè gen deblozay Ayiti, nou jwenn mwayen pou nou, kèk zanmi nou ki te nan peyi nou, ke nou pa jwenn djòb pou yo, nou jwenn djòb pou yo, bagay la yon politik li ye. Mwen, m p ap di afè nou, men m wè l. Tout moun ki te vote nou, tout moun ki te nan pati nou, ki pa jwenn anyen, gwo djòb nan peyi pa.